ki rasanble moun. Ok? Li fè pati de koutim nou, li fè pati de mœurs nou. Alright? Men vodou pa anyen nan okenn bagay. Ou wè depi m tande, ou wè depi moun di vodou relijyon, m gen pwoblèm avè yo. Sebastiano nou gen pwoblèm, nou nan kont. Non, vodou pa relijyon. Vodou pa relijyon. Ok? Vodou se yon mòd de vi ke li ye. M pral ba w yon lòt pi gwo egzanp ki fè vodou se yon mòd de vi. Pa egzanp, avèk kisa yo fè Tylenol? Avèk kisa yo fè Tylenol? Avèk kisa yo fè mòfin, dilodid, bagay sa yo? Se ansanm avèk fèy nan bwa, ansanm avèk plant yo fè yo. Donk, lè w pran yon timoun ki malad, m pa pale w de vye ougan pakoti kounye a yo k ap manje moun pou granmesi yo non. M ap pale w de vrè ougan, nèg ginen, k ap sèvi bon lwa, k ap fè bon bagay. Lè w mennen yon timoun lakay ou k malad, si timoun nan gen lafyèv, kisa w wè l fè? W ap wè li limen balèn li, l fè sa l gen pou l fè, epi l al nan raje a, li pran yon plant, li vini, l bouyi l, li di w men bay timoun nan bwè sa pandan 3 jou, epi lè fini, pwoblèm rezoli. Tandike, se menm plant sa yo, Blan an pran li itilize l, yo fè konprime ansanm avè l, y ap vin vann ou byen chè. Donk vodou s on mòd de vi ki fè pati de ekonomik nou, ki fè pati de manje n ap manje lakay nou, de yon pakèt bagay. Youn nan manje ayisyen m plis renmen se tchaka. Pandansetan gen anpil moun lè yo gade tchaka yo di oh bagay sa ban m kè plen oubyen yo di bagay sa e manje lwa l ye. Pandansetan tchaka se youn nan pi bon manje ki genyen. Antouka, bon m tou kanpe sa la paske m pa vin fè yon Non, li bon, li bon, mèt kontinye. Ban m di w byen. Gon moun ki di w ap pale wi. E sa w di a, sa w di a li gen anpil verite ladan l. Men, ou pral wè relijyon an, se yon relijyon ki pa aplike oubyen kòmsi m te ka di w, paske nan vodou, nan vodou ou jwenn tout bagay nèt. Anndan vodou ou jwenn tout bagay nèt. Paske m pral ba w byen. E kisa relijyon fè pou moun? Yo vin ban nou move relijyon. Yo vin ban nou move relijyon. Kisa k fè yo ban nou move relijyon? Paske relijyon sa yo ban nou an esplwate nou. Men ou te sipoze esplwate relijyon an. Se ou k pou te esplwate l. M pral ba w egzanp. Tankou lè w pran relijyon jwif. Lè w pran relijyon jwif, moun jwif yo esplwate relijyon an. Se pa relijyon ki esplwate jwif yo. Yo ba yo tout avantaj, yo ba yo tout bagay nèt. E sepandan, lè w gade pou wè, lè w antre nan domèn pwotestan, pwotestan domine w, se ou k pou pot lakolèt, se ou ki pou pot dim, se ou ki pou fè tout bagay nèt. E pandansetan, ou ka pa menm gen kòb pou manje, ou oblije ap bay. Enben, se menm jan lè w kite jwif la, ou antre nan vodou a, vodou a li menm, menm lè w pran, lè w pran, lè w pran prèt vodou a, li menm li toujou gen yon ekip pitit li la, l ap separe, l ap bay. Li toujou ap share. Dayè, dayè, pou m apiye, pou m apiye sa w ap di an, lontan, nan yon zòn, lè w pase nan yon zòn, nèg ki gen prèske, prèske nèg ki gen plis kòb nan zòn nan se yon ougan. Se yon kliyan k ap rele m wi. Moun ki gen plis fiyèl nan zòn nan se yon ougan. Moun, lè yo gen pwoblèm nan koup yo lakay yo, mari, madanm ap gen pwoblèm, kiyès ki kanpe pou regle pwoblèm lan ansanm avèk yo? Se yon ougan. Donk, a la fen de la journée, mwen konprann pafètman sa w vle di an wi. Men ou konn ki kote pwoblèm lan vin sitiye kounye a lakay nou? Se ke vodou ki ta sipoze fè pati de kilti nou, yo pran l, yo mete l against tout pèp ayisyen an nèt. Ce qui veut dire que depi yon moun rive yon kote ou di ayibobo sèlman, moun gentan pran w pou dyab, yo gentan pran w pou sa w pa ye, yo pa menm vle kanpe bò kote w. Pandansetan ke m sonje lè m timoun, depi w ap mache ou frape pye w, m tande tout, sitou moun Laplèn, yo toujou ap di w, Hey sous! Kounye a m rive yon kote m frape pye m la, m di e sous sa w tande a, m se dyab. Lapisans se pi gwo dyab ki egziste. Mwen menm m te konn yon pastè bò lakay mwen menm. Wè lè pastè sa mouri, timoun piti kriye, granmoun kriye tankou timoun piti. Poukisa? Misye sot legliz, li sot preche, li ouvè radyo l, li branche radyo Ginen. Nou konnen radyo Ginen chak dimanch toujou gon bèl mizik lwa l ap pase. Epi l ap tande mizik lwa. Epi gon lè, gon fidèl k ap pase, li di, o, pas, pou kalite bèl prèch sa w sot bay. Epi lè fini, se nan mizik mond lan w lage kò w. Pastè a di, bon m di w yon pawòl. Radyo sa, kòb mwen k achte l oubyen kòb ou k achte l? Li di, m pa ka achte yon radyo, mwen menm e pa mwen k ap chante mizik lan, e pa mwen menm ki fè mizik lan, se yon mizik m ap tande nan radyo, e mizik sa fè pati de kilti nou, si w vle vrèman kwè, ou vle gen kwayans nan Bondye, fòk ou aprann konnen kisa yo mete against Bondye a. Ou wè depi jou sa, pastè sa jiskatan l mouri l idòl mwen menm. Because anpil moun k ap kritike vodou pa janm aprann konn ki sa k vodou, de 1. Dezyèmman, tout moun sa yo m kapab pran yo kankou m te ka di w, se yon pakèt egare, sa yo mete nan tèt yo a se li yo pran, yo pa kè de lòt bagay, e fò nou di tou se yon travay ki fèt, se yon travay de longue haleine ki fèt sou plizyè, plizyè syèk, ki fè an sòt ke, anfèt, sou plizyè deseni ki fè an sòt ke nou rive nan nivo kote nou ye an. Jounen jodi an la, ou pa fouti pale de vodou ansanm avèk nenpòt Ayisyen ki ap sèvi Bondye non. Paske depi w pale de vodou, yo pran w pou yon bèt nwa. Bon, ban m di w, se de kategori de moun ki pale vodou a mal, ki pa vle tande pale de li. Premye kategori a, se yon nèg ki edike anpil, k al lekòl. Li bezwen esplwate moun, epi tou li tonbe pale mal de li, li fè sèvèl ou. Lòt kategori moun nan, se sa k pa gen brenn ditou a. Sa k pa gen brenn ditou pou l reflechi, epi tou li ale. Paske se jan w te di a, vodou a fè pati kilti nou. Si pèp la te edike, pèp la t al lekòl, li te pratike li. Paske gon nyans ki genyen, lè w ap pale de gen vodou, gen soselri. Se de bagay diferan. So, nou di yon moun aplike vodou, ou t ap wè kòmsi m te ka di w kijan peyi a t ap bèl. Poukisa te peyi a t ap bèl? Paske depi w wè vodou, ou wè agrikilti. Depi w wè vodou, ou wè pwodui lokal, ou wè kòmsi m te ka di, ou wè wòb karabela medam yo konn ap koud, ou wè stil pantalon, ou wè, depi w pale vodou, ou wè kòk wouj. Ok. Depi w pale vodou. Ou wè kòk wouj, ou wè poul zenga, ou wè, ou wè, ou konprann mwen? Depi w pale vodou, ou wè kokoye. Depi w pale vodou, ou wè tout, ou wè tout yon nasyon. Anfèt, ou wè 4 eleman yo menm, ou wè tè a, ou wè dlo a, ou wè lè, ou wè tout 4 eleman yo, yo reyini ansanm. Ou konnen youn nan bagay ki fè m, ki vrèman kòmsi m te ka di w like, m pa ka konprann ansanm avèk pèp nou an, gon grenn bagay yo pa konprann. Si yo te pran san yo, yo te tande mizik, chante vodou yo, yo te ka chanje mind yo. Dayè, an nou pale de kouzen. Kouzen gon chante ki di w, kouzen m ap travay o, Azaka m ede mwen travay ase. E kouzen di w travaye jiskaske w pa kapab ankò. E menm lè w pa kapab ankò, travaye ankò. Pa gen ankenn pwoblèm ansanm avèk yon moun k ap sèvi Bondye. Men lè yon pastè di m, dimanch sèvis, lendi jèn, madi jèn, mèkredi jèn, jedi journée de prière, vandredi, ey, kilè moun sa yo gen tan yo menm pou yo pran swen pitit yo lakay yo? Kilè yo gen tan pou yo al travay? And then aprè sa yo lage tout pwoblèm lan sou do gouvènman. Oh, gouvènman mete nou nan eta nou ye a, se gouvènman di, men non, that's bullshit. Ban m di w pawòl. Gouvènman pa mete nou kote nou ye a. Se desizyon ke nou pran ansanm avèk sèvèl vid ki mete nou kote nou ye a. Ou konnen Ayiti se yon peyi espesyal li ye. Menm lè w wè l ap pase tout mizè l ap pase la, pa okipe l. Se Ayiti k ap fè w wè tout mas ki nan figi moun k ap retire, se Ayiti. Ou konnen kounye a gon question mark? Paske pa gen nasyon ki priye ke Ayisyen. Kote nasyon sa yo ye? Yo Ayiti, yo patou. E gad eta Ayiti ye. Èske se Bondye pa nou an nou poko janm ka jwenn pou nou priye? Oubyen se priye nou priye mal? Oubyen sa k pase? Paske gon bagay lèzòm pa konnen. Bondye, jan w wè tankou m te ka di w ou ne la, ou gen non pa w. Enben se menm jan tou Bondye kreye chak peyi avèk pwòp enèji yo. Chak peyi gen pwòp enèji yo. Ou wè Lachin, Lachin gen enèji pa l. Li pa ka, Lachin pa ka antre nan vodou. Li gen enèji pa l Bondye ba li. Ou wè Lèzetazini, li gen pwòp enèji pa l. Ayiti gen pwòp enèji pa l. Dayè, pou m apiye sa w ap di a, menm dans le livre de Michée, dans la Bible, c'est écrit que chaque peuple a son propre Dieu. Jisteman. Men, toutan nou nye vodou, nou p ap janm ka anyen. Paske nou nye sa nou ye. Paske, ban m di w yon bagay, nye vodou, se nye ke w se Ayisyen, wi. Paske, ban m di w yon bagay, vodou pa nou an, li diferan de tout lòt vodou ki egziste sou tè a. Pandansetan ke y ap di w ke vodou gen rasin li Benen. M pa gen pwoblèm ansanm avèk li. Men pa bliye yon grenn bagay. Lè yo te pran zansèt nou yo ann Afrik, yo te mennen yo sou teritwa a, te gentan gen moun ki t ap viv sou teritwa a ki te gen yon liy relijyez lakay yo, ki te gen yon seri de adorasyon yo te konn ap fè. And then, de la, de adorasyon yo te konn ap fè a, yo vin mikse sa ansanm avèk vodou an. Se pa pou ryen ke vodou lakay nou si pwisan ke jan l pwisan. Se paske nou mete tout eleman yo an valè. Men malerezman, malerezman, Ayisyen plis kwè nan pwopagann, yo plis kwè nan sa yo ba yo, yo plis kwè nan pwodui eksteryè. Talè wi, m ap kite w pale wi. Ou konn sa ki te plis fè m mal on lè? M gen yon tonton m ki rive isi. Misye rive isi, men Ayiti nou konn misye renmen may moulen a fèy. Yo fè yo fè yon may moulen a fèy pou misye. Lè misye rive, ou konn sa misye di? Misye di, m p ap janm manje may moulen a fèy ankò. Misye di, mennen m nan Burger King. Menm Burger King nan l pa ka di non. Mennen m nan Burger King. Mennen m nan McDonald pou m al manje. Nou kanpe, nou gad misye, nou souke tèt a nou. Nou mennen l nan McDonald pou l manje. Ce qui veut dire que may moulen an, ok, ki gen yon pakèt bèl bon nitriman ladan l k ap bon pou sante w, ou rejte l pou al manje yon sandwich ke yo fabrike vyann nan nenpòt fason, yo elve bèt yo nenpòt fason tou senpleman pou yo jwenn yo, pou yo touye, pou yo fè vyann nan, pou yo ba w manje. Sa se l ayisyen. Ayisyen an, l ap pran yon rad tradisyonèl, l ap prèt pou l boule l pou l kapab mete yon Louis Vuitton sou li. Sa se l ayisyen. Antouka. Wi, men sa m pral di ou. Ou raple w, daprè istwa nan labib, sa yo montre nou, yo di n konsa ke moun ki byen pwodui, menm pitit yo arive fè, Bondye, yo toujou vle ofri l a Bondye. Ann di, ann di, ann pran egzanp tankou Abèl. Abèl te konn fè bèl jaden. Bèl jaden sa yo, li pa konn kenbe l pou li. Li toujou pran yo pou l pote bay Granmèt la. Nan vodou a, gen yon ane, yo fin travay. Lè yo fin travay nan ane sa a, yo pran bèf, yo pran kochon, yo fè tout, yo fè yon dans, y al y al remèt li bay Granmèt la, yo di se bagay Satan. Ou wè jan yo detounen, ou wè jan yo detounen l, se yon aksyon de gras ke l ye. Pou sa Bondye fè pou ou. Dayè, m pral tiye moun yo nèt. Genyen yon Britanik, m pa sonje non misye, men nenpòt lè m ap vin ansanm avèk non misye pou nou. Dayè, sa m ap di an la, li ekri, si nou ale fè dè rechèch, n ap jwenn li. Misye te ekri, li te di, J'ai visité l'Afrique. Nou p ap janm kapab soumèt pèp sa. Pou nou soumèt pèp sa, fòk nou detache l de kilti l, de relijyon l. Et là, l'esclavage est arrivé. Poukisa? Yo fè w deteste pwòp tèt ou. W ap gade, w ap wè yon pakèt Ayisyen pou yo santi yo byen, yon pakèt nwa pou yo santi yo byen, fò yo bleach. Fò yo gen yon ti koulè jòn pou yo santi yo alèz. Donk, imajine toi, menm pwòp kò w yo fè w deteste. W a imajine w kwayans ou, apatenans ou, yo fè w rayi yo tou senpleman pou yo mete w nan yon sfè kote ke yo kapab kontwole w tankou yon pakèt mouton dosil. Youn nan bagay ke Donald Trump fè dènyèman la pandan ke te genyen lè yo te fin tiye, kòman patnè a rele a, m pa sonje non misye non, patnè nwa yo tiye ki te gen bab la, George Floyd. Lè yo fin tiye George Floyd, youn nan bagay ke Donald Trump fè ke anpil nwa pa wè reyalite a, m sezi pou yo. Misye pran yon pakèt bodyguard, li mache sòti depi nan Mezon Blanch lan, pou l al devan yon ti legliz, m pa sonje non ti legliz lan ki bò kot Mezon Blanch lan, li pran yon bib, li brandi bib lan konsa devan tout moun, e se si tèt anba. Yo tire sou moun avèk boulèt kawotchou pou y al, pou l al brandi yon bib devan yon legliz tèt anba. Pou mwen menm, mesaj lan klè, men mèt ke w. Men pwoblèm ou. And then li di l ak bouch li. Li di, nan esklavaj, nou pa t konn ba nou bon kote pou nou dòmi, yo pa t konn ba nou bon manje, sa k fè nou panse yo ta pral ba nou bon Bondye a? Konsa. À la fin de la journée, m pa di yon moun pa kwè nan Bondye, m ap toujou aksepte yon moun avèk tout kwayans li. Men bon, yon bagay m ka di yon moun, rasin pa m, pa gen anyen nan mond sa k ap fè m abandone l. Lè yon moun wè m, mouchwa wouj mwen nan pòch mwen, pa poze m kesyon. M ap toujou gen mouchwa wouj mwen nan pòch mwen. Se abòne pou nou abòne pou nou ka chanje. Paske gon bagay m ta pral di la, si m di l m ap vyole, m pa ka di l piblik konsa. Men, M gen pwen entèwogasyon sou li. Pa gen pwoblèm. Ou wè Bib la, m gen anpil, m gen gwo pwen entèwogasyon sou Labib. Oh! Pandan se tan w pale la, m ka ba w yon pakèt bagay nan Bib lan k pa match wi, men menm. M te gwo advantis wi, brother. M te gwo advantis du septième jour k ap obsève le sabbat et everything wi. Men si w pale sa ak yon moun, y ap kouri dèyè w. Y ap di w fou, se dyab ki fè w pale konsa. Yo ka toujou kouri dèyè m. Se sa k fè mwen di w m pa pale de relijyon ansanm avèk Ayisyen. Because Ayisyen, anpil Ayisyen k ap pale de relijyon, yo pa al chèche konnen. Mwen menm lè m fini lekòl segondè m, high school mwen, sa yo rele Philo Haiti an. Mwen pase prè de 2 zan, m pa fè ankenn lòt etid non, ke chèche konn pwovnans mwen antanke nèg nwè wi. M ale an Frans. Lè m rive isi Kanada, lè m rive Kanada, mwen sòti deyò a pye atè. Epi m ap mache epi gon patnè ki di m konsa, Tu te crois dans ton village en Afrique? Pou moun ki pa konprann yo, ou genlè panse w nan vilaj ou ye an Afrik. M kanpe m gad misye, m tèlman anvi bat misye. M fè misye kriye san m pa leve on dwèt sou li. Pa pawòl nan bouch mwen. E kisa vodou ye? Vodou se lapawòl. A kisa yo kreye mond lan? Avèk pawòl. E si yon moun pran tan w, pran san w pou tande mizik vodou yo, m ap redi nou sa ankò. An nou pran lòt mizik. Yo di, sou lanmè a m t ap navige, Agwetawo yo pran tan ya wè mwen. Yo pran de pye mwen, yo koupe de ponyèt mwen, yo lage m nan lanmè a. Kiyès yo te konn fè pase mizè sa yo? Se pa t esklav ki t ap sòti ann Afrik lè yo t ap rebele, yo pa t vle. Yo te pran yo, yo te konn ap fè yo pase mizè konsa pou yo trase egzanp sou lòt yo pou lòt yo ret dosil. Sa vle di nou pral di m mizik sa a se yon mizik dyab li ye? Bon m ba w, bon m ba w brother. Ou konn li, ou konn li, ou konn li Korentyen? Wi, m konn Korentyen. Ok. Al nan 2 Korentyen pou wè, depi w pran 4, 5, 6, 7 yo ale pou wè. Ou konn tande de blaze, blaze sa k rele fanm nan. Blaze fanm. Nèt, nèt, nèt. Menm, La Bible elle-même elle a dit, esclave, obéis à ton maître. Kòman m te ka fè Bondye kreye nou tout, men Bondye sa kreye nou tout aksepte gen yon moun ki gen yon pouvwa sou mwen? Se katolik, se katolik menm. Se katolik ki vin ak sa. Se pa, se pa, non, se sa m ap di w. Se sa k fè m ap di w tankou m ale nan Korentyen avèk ou. Li ekri nan Labib. Wi, se sa m ap di w. Men kiyès ki ekri Bib la? Ki moun ki ekri Bib la? Se sa moun yo pa ka konprann. Se yon moun ki ekri li. Se sa k fè m pral di w konsa. Lè w al li Korentyen, kote Korentyen di w fanm nan konsa ke kò l pa apatyen a li, li pa ka fè anyen ak kò l, se pou nèg la la li ye. Lè w al kontinye ale toujou, kote l di w konsa ke si fanm nan nan legliz a mari l, li pa ka leve pou l poze kesyon. Fò l ret tann al lakay li, lè l rive pou l di mari l poze kesyon an pou li. Sa, se te sistèm yo te konn itilize lontan. Wi, mwen gen, mwen te gen yon, mwen te gen yon lis de sa yon fanm te konn fè lontan. Lè m gade lis lan, dlo sot nan je mwen. Se pa vre. Fanm, fanm toujou itilize, itil yon gran, yon gran bagay devan Bondye. Men lèzòm pase l dèyè, yo pase l, yo desann li. E pa vre. E si w ap gade sosyete pa nou an, se yon sosyete konplètman matriyakal. Moun yo pa konprann sa non. Yo panse sosyete nou an patriyaka, men l pa patriyaka, nou gen yon sosyete matriyaka. Se manman nou ki fè edikasyon nou, se manman nou ki ban nou manje, se manman nou ki pran swen nou lakay nou, se manman nou ki fè òm nou vin ye jounen jodi an. Nou pa sòti nan yon sosyete patriyaka, sosyete nou an se yon sosyete matriyaka. Of course! Se moun yo k diminye fanm. Men fanm, te gen fanm ki te levanjil, yo pa janm mete yo nan labib, yo retire yo pou moun pa li yo. Antouka, an nou salye blòdè a ki fèk monte. Mwen m pap rele w Rose paske m pa kwè non w se Rose. Donk, bonjou blòdè pa m sa k ap fèt kòman w ye? Mezanmi m pran live la nan men Jimmy. Eskize m Jimmy. Rose Non, chérie sa n ap kòman w di a ye? enpòtan, sa n ap di a vrèman enpòtan. Mwen menm m rete, gon pakèt bagay m pa t konnen la. Nou just ap pale yo la, sa fè m plezi anpil. M pa t konnen yo. Konprann? M pa t konnen yo, sa fè nou wè m rete konsa Mwen menm la, m ap di w sa, m ta sigjere tout moun, tout moun ta sipoze gen yon ti limyè. And then, ou gen yon nèg Kanada bò kote w la ki rele Jean Jean Fils-Aimé, misye se yon pastè l te ye. Misye te pastè, lè misye pral fè doktora, li gen yon alman. Misye pral, misye pral chache gwo bagay pou l al fè wi. Gen yon alman ki di misye, poukisa k fè w pa antre nan rasin lakay ou pou w fè doktora w? Epi tou, jodi sila, misye pa pastè ankò. Misye se yon doktè ke li ye, men pa gen moun ki ka vodouyizan ke misye aktyèlman la. Yon nèg ki te pastè, k ap selebre mès. M patisipe nan plizyè, plizyè seminè misye. Mwen rankontre misye, m gen menm foto ansanm avèk misye, e m kapab di yon moun misye se yon moun ki trè lou. Depi w rive sou li, depi w rive sou li, ou konn sa k vodou, ou wè misye lou. Misye lou, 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 lou. E se pa sèlman misye. Eske nou konnen Jet Blue? Antouka, m p ap rive la, ann bay sa vag. Ann bay sa vag, ann kontinye, paske si m di nou kiyès ki dèyè JetBlue, si m di nou ti tonton ki dèyè JetBlue an, se yon Ayisyen cheve grenn menm jan avè m, avè w, nou ka pa dakò avè m. Avanse. Non, m ap dakò. Ban m di w ti pawòl. Bon, si m ta di moun yo, si m ta di nou konsa, si m ta di nou konsa la, Si m ta di nou konsa, lè wè nou fè yon manje, lè nou fè yon manje, tankou yon mayi moulen gwo tèt, tankou yon bagay sa yo, toujou mete yon ti bagay nan yon soukoup mete yon kote, epi tou kite l la nou menm al manje. Sa, sa se yon gwo, yon gwo, yon gwo sekrè ke l ye. Paske nou, Bondye ban nou dèzespri ki pou akonpanye nou, pa janm fè anyen pou yo. Menm rekonèt nou pa menm rekonèt yo menm. E gon seri de aksidan, gon seri aksidan ou evite dan lari, men m toutan m gon pakèt aksidan m pa fè. E pa chofè m gon chofè pou sa. Se espri Bondye mete sou wout mwen ki toujou pwoteje m de yo. Antouka, an nou bay, an nou bay, wi, an nou bay jeneral la pale paske li vini la trè saj. Mwen salye nou, espesyalman Jimmy, pou bèl show sa a n ap swiv ansanm avèk nou. Salut. M te monte, m te oblije jete m, men depi m tande vodou, m santi yon lòt bagay. Espesyalman, m se yon kretyen. M se yon moun legliz. E bò lakay pa m, m wè bagay yon lòt fason. E menm legliz kote m mache, gen moun ki près pa ret kole sou mwen, sèl kesyon de vodou. Poukisa? Gen de pafwa, an mwen menm, m poze tèt mwen de kesyon, gen analiz m fè nan Bib lan ke yo ba nou. Paske Bib la di nou Jezi mouri pou peche nou yo. E jiska prezan nou nan peche pi rèd. Sa se yon bagay m toujou panse sou li anpil. Jezi mouri pou lave peche nou yo, nou nan peche pi rèd. Sa mete m, sa mete yon gwo bagay nan tèt mwen. Yon pwen entwogasyon. E lè ou pale de vodou, lè ou pale de vodou, ou pale de tèt ansanm, ou pale de linyon, ou pale de konbit, lè ou pale de vodou. E an palan de vodou, m kwè ke vodou nou gen la a, se pa t vodou sa a nou te genyen. Sa baz nou. Vodou pa nou an, yo dyabolize l. Yo dyabolize vodou pa nou an, yo ba nou yon vodou jodi an ki pa pou nou. E se menm legliz katolik ki ba nou vodou sa nou gen la jodi an. Tou dènyèman, m te, tou dènyèman m kote yon gwoup evanjelis k ap evanjelize epi ki rele m, ki mande m si m se moun legliz, m di non. Men m toujou di non se pou m ka se pou m ka kontre avèk yo pafwa. Epi nan pale, m di misye mwen vle konvèti. Men fòk li ka reponn mwen 3 kesyon. Mwen poze l yon premye kesyon. Si m kretyen, èske m pa ka al nan bitasyon m al jete dlo? Li di m non. M poze l yon dezyèm kesyon. Si m kretyen, èske m pa ka yon vodouyizan? Li di m non. Pandansetan m se vodouyizan e li menm li se yon vodouyizan. Li pa konprann sa. Li di m non. E pèsonn moun pa gen yon, depi w se kretyen, bitasyon w, ou sipoze pase ladan l. Ou pa ka fè yon pa an avan san bitasyon menm. Paske bitasyon an bezwen w, ou bezwen l. E se sa k fè w wè jodi an, ou wè moun jodi kounye a ki se moun vodou, ki se moun legliz, ou toujou wè ou toujou wè moun, ou toujou wè moun legliz yo pi dèyè moun ki dakò pou yo sèvi Bondye fason Bib la mande yo an, ou toujou jwenn moun sa yo plis dèyè ke moun ki dakò aksepte vodou yo. E gen de kesyon m konn poze pafwa, si Bondye di ke Labib di nou, Jezi di tout sa k sou tè a se li k kreye yo, e tout sa k sou tè a se pou li yo ye, men poukisa tou moun ki dakò pran vodou an pou yo sèvi l ak yo menm se sa yo ye antanke Ayisyen, moun sa yo toujou wè yo pi wo ke moun ki ap sèvi Jezi, e pandansetan Jezi e Labib di Jezi di tout sa k sou tè a se li k mete yo e se pou nou. Men poukisa tou tout moun ki dakò pran Bib lan kòm esklav jan yo fè l lan, yo pa ka pli wo ke moun vodou yo? Ou wè vodouyizan gen pi bèl biznis. Ou wè vodouyizan vwayaje pi lwen pafwa. Ou wè vodouyizan toujou gon lòt bagay lakay yo. Pafwa sa vodouyizan ou pa jwenn li nan okenn legliz pwotestan. Gon pakèt bagay ki gen nan vodou a, moun yo pran yo mal. Lè w pran Gede, gen moun ki pran fèt Gede an mal. An mwen menm, istwa peyi m di m fèt Gede pa yon fèt ki mal. Dabò, Gede an vle di gason vanyan, gason djanm, moun ki konn, gason ki konn batay. Se sa l ye. Apre masak ki te fèt Pòtoprens, Desalin te fè pran tout sòlda sa yo, mete yo nan kav. Sou chak kote k gen kav sòlda sa yo, l fè ekri yon ti pannkat, bwav, bwav Gede, ki ta pral yon premye novanm, ki vle di chak premye novanm, yo fete fèt sa a, ki se fèt ansyen sòlda sa yo. Li rete kòm yon koutim, chak premye n fete l. Kounye a moun yo pran l, yo vire l, sitou moun legliz yo pran l, yo vire l, yo di l pa bon, se sesi, se sela. E se yon bon bagay li ye. Mwen menm, eskize m, mwen menm antanke kretyen, kèlkeswa moun li ye, e ou pastè, sa w ye, menm pastè legliz ou pa ka konvenk mwen. Depi ou pale, e fòk ou ka di, ou se ayisyen, ou se vodouyizan, ou se ginen, ou pa pratike l, men ou se sa. Men, aprann konnen dabò, se sa l ye. Jezi, Jezi te mou, Jezi. Gon lòt bagay ankò m vle ajoute sou sa. Jezi t bay. Ok, ale. Ou te mèt ale, ou te mèt ale. Bon, Jezi, dabò nou tout konnen Jezi se yon èt siprèm, li la, li egziste. Ok, men chak peyi, chak peyi nan mond lan gen yon, ann di gen yon grenn ki batay ki ba l libète, ki rele l, ki ka fè l granmoun lakay li, granmoun tèt li. Se menm jan Ayiti nou gen yon ansyen ki pa la ankò men ki toujou la an espri ki se Desalin. Men, èske, tou dènyèman m gon frè m ap pale avè l, mwen di l, èske Desalin ki te batay ki mete nou pou jodi an, kote nou la, chak moman rive nou ka di nou pral fete drapo peyi nou. Men èske Desalin sa li menm ki pa la ankò, ki toujou la an espri, men èske se yon moun jan nou di lan ki pral nan lanfè? M di m pa rete kwè si Jezi li menm li batay pou limanite antyè, ann di pou lemond, men chak peyi yo yo menm ki gen yon grenn moun ki toujou ap batay pou fè valè lakay yo, fè tèt, fè yo granmoun tèt yo, men kisa yo vle di? Èske yo pa egziste? Èske yo pa moun? Li di m non se, frè a msye, frè a te di m non se bagay dyab. E an mwen menm jodi an, lè m vin ap imajine, m wè gen anpil moun ki se moun legliz, yo plis sanble dyab ke yon lòt moun. E Satan pa lòt bagay, Satan se ou menm menm ki Satan. Se ou ki Satan. Paske chak ou panse pou fè yon bagay ki mal, se ou ki panse l, se ou ki fè l. E labib di ke, labib di fè nou konprann, sa yo di k Satan an, li konn sa w pral fè se lè w pale, men li pa gen pouvwa pou l konn sa w panse. Pandansetan, yon moun ap panse, yon moun ap pase, ou panse pou w al tire l, epi w ale zam ou tire l. Kounye a la w pral di m, Satan ki fè w tire l, e labib fè w konprann, Satan pa gen pouvwa pou l konn sa w panse. Li konn sa w di, men li pa konn sa w panse. Men dirèkteman se ou ki Satan. Ban m yon ti mosyon, ban m yon ti mosyon sou sa. Ban m yon ti mosyon. Demande sou Satan, wi. Go ahead, go ahead, go ahead. Ok. Satan, kretyen pran Satan oubyen l fè moun konprann se yon move bagay li ye. Kretyen. Men Satan se entèmedyè, entèmedyè de Dye ke li ye. Lè Bondye bezwen sonde mwen menm, li pa rale nenpòt moun. Se Satan li genyen, li chwazi Satan, li di Satan, al tcheke Sebastiano pou m wè eta dam ni. So, se fè yo fè n konprann ki sa li ye. Depi l fè nwa, yo di se dyab, yo bagay, men se manti. Paske se yon moun Bondye gen la menm. Enben, se sa frè m al di w, frè kretyen k bò kote w la, se li menm ki Satan, paske se avèk li Bondye frape pou l ka vin anmègde ou menm, si pou ret legliz la ou menm kite legliz la. Se la, yo panse Satan se yon bagay kòmsi w ap wè, tankou m te ka di w yon bèt ki anfreye. Non! Se ou menm Bondye pran, li fè w fè sa k. Ann pran egzanp, kòmsi yon moun ki rale yon kouto k pike yon moun. Ou panse yon bon moun ka fè sa? Yon bon moun pa ka fè li. Men se yon aksyon de Satan ke li ye. Men, mond kretyèn nan pran Satan tankou li pran yon dra l met sou tèt li, l ap fè won, won. Non, se pa li k Satan. Satan se moun k ap fè mechanste a, se li k Satan. Bon, la, m pral pi lwen ansanm avè nou. Depi ou pale de chanprèl an Ayiti, tout moun fou. Yo di e dyab ou ye. E kisa ki yon sosyete chanprèl? A la baz, yon sosyete chanprèl se yon sosyete de sekirite ke li ye. A lepòk, lè nou te fin pran endepandans nou, sosyete chanprèl la, se li menm ki te konn ap patwouye zòn yo pou retire, desitire blan nan espas pa nou. Jounen jodi an, depi w pale de chanprèl, Ayisyen di w konn manje moun, e dyab ou ye, se sesi ou ye, se sesi sela ye. An Ayiti, gen yon pratik yo toujou fè lè peryòd fèt Gede, lè peryòd fèt, e lè peryòd ete yo, yo toujou pran manje, yo mete nan kafou. Anpil moun pran sa pou gwo seremoni dyab, manje nan kafou. Poutan manje nan kafou pa t janm te yon seremoni dyab. Manje nan kafou te pou tout moun. Lè m di te pou tout moun nan, an nou di ke yon sosyete chanprèl ki ap sòti Pòtoprens, ke wonn li gen pou l fè a, se de Pòtoprens a Leyogàn. Manje sa yo se pou yo l te ye. Se yo te konn manje l. Pandansetan, jounen jodi an, lè nou pale de chanprèl, moun yo pran chanprèl pou dyab an pèsòn, depi yon sosyete chanprèl kenbe w y ap manje w. E poutan mwen menm, talè wi, m al Ayiti a plizyè repriz. Mwen menm se nèg m pa janm dòmi nan nwit e se Laplèn m sòti. Pou moun ki konn sa k Laplèn nan, yo konn Laplèn rèd anpil. M toujou nan lari. M kwaze a sosyete chanprèl. Tout tan. Gon moun ki di konsa, gon moun ki di konsa, frè m pa gen chanprèl ankò non se asasen ki gen paske yo ap flash yo pou ale mouri. Ok, ban m pran pozisyon an rapid. Enben, sosyete chanprèl w ap pale la, li te kreye pou sa ki mal, li pa t kreye pou sa ki bon. Paske m pral ba w byen, pa gen okenn enjenyè, pa gen okenn enjenyè, pa gen okenn doktè, pa gen okenn travayè mason ki pou di m l ap mache a minwi, inè, dezè di maten pou l wè sanprèl. Men depi yon moun sot vòlè, li sot kase yon kay, li kwaze a sanprèl. Sanprèl la jete w la pou la. Se moun ki pa bon sèlman ki wè sanprèl. E pa sèlman moun ki pa bon non. Sa depan de degre ou genyen nan vodou a. Si w inisye, se yon lòt bagay. Mwen menm m pa gen yon sosyete chanprèl k ap pase devan m depi m nan zòn nan m pa konnen w la. Ah, ou son inisye wi Lapisans. Lapisans ou son gwo, ou son. Non, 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 non. Misye pa bezwen di w li son inisye. Ou gentan wè son inisye k ap pale. Ah, Lapisans. Non, Yo baz, papa m sòti Jeremi, manman m sot Laplèn. Kisa w vle m fè? Jeremi ki bò nan Jeremi an? Papa m soti Bonbon nan Jeremi. Kòman? Bonbon. Oh, e moun Jeremi m ye wi. E vre ki kote? Wi. An bon gen dwa ti fanmi m lan m pa konnen. Ok, frè Rose, banm fè yon ti pale a frè Rose. Enben, entwodiksyon w lan te trè trè bon, trè trè bon paske depi w ale lekòl, ou pa sipoze kite yon moun ap domine w. Fò w kapab fè ekilib. Fò w ka fè ekilib ant le byen e le mal. Se pa mwen k pral aprann ou byen, se pa mwen k ap aprann ou mal. Ou gen ase de kapasite pou ka fè refleksyon le byen e le mal. Ou konn grangou, ou konn lè vant ou plen tou. Ebyen, se sa kòmsi m te ka di w kretyen yo pa fè, yo kite pastè a mete men nan tèt yo, e pandansetan m pral di w sa, gen kretyen m konnen ki gen kòb kay yo pou yo peye, yo bay li nan legliz, epi tou kounye a ap mache plenyen. Se yon peche ke li ye. Se yon peche. Paske Bondye kreye w pou viv byen. Byen. Mwen menm se yon bagay m toujou di. Mwen menm, m bay anpil moun. M bay anpil moun konsa, moun nan li gen yon pwoblèm 100 dola, li gen yon pwoblèm 50 dola, li gen yon pwoblèm 20 dola. M di w chè, m toujou di konsa, si pou m ne milyonè, avan m mouri m ap milyonè. Si Bondye kreye m pou viv jan w wè m ap viv la, m ap mouri konsa. Paske se konsa Bondye destine m. Paske mwen menm, m fè tout sa Bondye vle yo. Ann al nan simityè pou Gede w t ap pale a. Mwen vin konnen enpòtans Gede oubyen simityè, se lè m vwayaje e m al abite yon kote ki gen jwif, kominote jwif ke l ye. Moun sa yo, maten, midi, swa, yo nan simityè. Men, lè m rale youn, m poze l kesyon, Sa n ap fè nan simityè, paske m wè lakay mwen, men sa, kòmsi m te ka di w, men kòman yo prezante simityè. Li di m konsa, lè ke n ap fè yon biznis, nou fè apèl a zansèt nou yo, a granparan nou yo, pou ede n pou bay biznis lan manb, pou biznis lan fonksyone. Se pa nan simityè y ale pou yo touye Sebastiano, non. Y al nan simityè, y al rele zansèt yo, yo di yo bezwen prezans yo nan biznis la. Se menm jan w t ap pale talè a de Desalin. Lè w ap fè yon bagay, ou ka rele nonm de Desalin pou di konsa, men n ap fè tèl bagay. E pa sèlman Desalin, nou gen tout gran zansèt nou yo tou. Se sa k fè mwen menm lè m ap priye, afè kesyon de moun ap di m se Dieu d'Abraham, m pa di moun Dieu d'Abraham, m prefere di Dieu de Dessalines. Paske Abraham gen granparan moun li ye, li se granparan jwif, li pa granparan m. M gen Dessalines ki granparan m menm. So, otomatikman, w ap priye yon bagay ke w pa konnen, li pa fè fòs li gen pou l fè sou ou a. Men lè w ap priye yon bagay ke w konnen, tankou, pa egzanp, tankou papa w mouri la, w ap di papa w, msye ban m fòs pou m ka fè antèman w, pou m fè tout bagay. W ap kanpe, w ap fè tout bagay. Lè w fin fè antèman, w ap wè w febli. M pral ba w istwa. M gon matant mwen. Bon, pa matant sè manman m nan, men w konnen an Ayiti yo toujou rele granmoun matant. Manmzèl te di konsa ke lè l mouri, depi n ap pase kote yon bagay pèpè, nou pa ka pa kanpe pou li. Paske li te toujou renmen pèpè, achte pèpè. Enben, si w vle kwè m, kwè m, manmzèl mouri Ayiti nan antèman l, kou l rive kou yon bagay pèpè, bagay la kòb ya kanpe la, l pa ka fouti fè yon pa. Se pou montre kon pou m te ka di w, nou jwe avèk bagay yo. Bagay yo pa konprann. Kòmsi jan nou pran yo a, e pa konsa yo ye vre. Bondye ki nan syèl la ki fè tout bagay la, li fè tout bagay ak mezi. Li kontwole tout bagay. Men nou kite moun jwe nan tèt nou. Nou vin pa ka konprann li. Èske w konprann? Dayè, dayè, san m pa koupe sa w ap di, youn nan priyè, youn nan priyè. Abraham, gon moun ki di Abraham se pou jwif ak moun izrayelit yo li ye. Of course. Dayè, youn nan priyè ke tout Ayisyen ta sipoze konnen, youn nan priyè ke tout Ayisyen ta sipoze konnen, se te priyè ki te fèt avan batay de Vètyè la. Ke Boukman te repete, men malerezman, nou sòti nan yon peyi kote ke yo pran istwa nou, yo bafwe l. M kapab di 98 pousan pèp ayisyen an pa konn priyè sa. Eskize m wi frè mwen, nou pa konn im nasyonal non, e pa priyè a n ap konnen. Non men, ou konn poukisa mwen di w li? Paske si yon moun, si yon moun ale, kòmsi, si yon moun wè, kòmsi li priyè sa, konprann sa yo di ladan l, w ap konprann ki kote nou sòti e ki kote n te vle rive. Yeah. Paske tèks lan, fason li ekri an, anpil Ayisyen malerezman pa konprann li. Rezon k fè m di yo pa konprann li, se paske yo menm, yo pran sa ki di yo san yo pa analize aspè de ki kote esklav yo sòti pou yo te di l jan yo te di l lan. Men yo te panse tou senpleman ke lè Boukman t ap resite priyè sa a, se te de Bondye blan ke li t ap pale, men malerezman, erezman m te kapab di, nan menm priyè sa a, Boukman fè diferans lan de kisa l ap pale. Men kòm etan done pèp ayisyen an li menm se yon pèp ki pran sa yo ba li, ki pa janm chèche konnen, yo just aksepte tout sa ki vini sou chemen yo. Pou moun ki pa konn priyè an, si n a gade sou paj Instagram mwen n ap wè l wi. Men men menm, m kapab ba nou l, m kapab di l pou nou. Premye sa misye te di, misye di, Bondye ki fè latè, ki fè solèy ki klere nou anwo. Bondye ki soufle lanmè, ki soulve lanmè, ki fè gwonde loray. Bondye nou ki gen zòrèy pou tande, ou ki kache nan nwaj, ap gade nou kote ou ye a. Ou wè tout sa blan fè nou sibi. Dye blan mande krim. Bondye. Dye blan mande krim. Bondye ki nan nou an. Tande byen wi. Bondye ki nan nou an vle byenfè. Bondye nou an ki si bon, ki si jis, li òdone vanjans. Se li k ap kondwi bra nou pou nou ranpòte laviktwa. Se li k ap ba nou asistans. Nou tout fèt pou nou jete pòtrè dye blan. M ap repete fraz sa pou nou ankò. Nou tout fèt pou nou jete pòtrè dye blan yo ki swaf dlo nan je nou. Koute vwa lalibète k ap chante nan kè nou. Jounen jodi an, w ap pran 10 Ayisyen ou mete kanpe, w ap mande yo èske yo konprann oubyen menm si yo konnen priyè sa, yo p ap konnen l. Paske yo pran istwa nou, yo bafwe l. Yo pran istwa nou, yo fè nou sòti tankou yon bèt nwa aux yeux du monde entier. Nou se premye pèp nwa. Nou se premye pèp ki montre ke esklavaj pa fèt pou moun. Nou se premye pèp ki montre lemonn antye kijan pou l fè biznis antre yo menm. Malerezman, jounen jodi an, lè n ap gade tèt nou, nou wè kòmsi, like, nou pa fè yon pa. Se kòmsi nou te nan 1804 ankò. Yon sèl diferans ki genyen, jounen jodi an, Ayisyen tèlman gen chwa, yo pè batay pou libète yo. Ricky pale, Ricky di yon gwo bagay. Ban m yon ti mosyon sou sa w di a. E m te konn kritike, m te konn kritike anpil. Men aprè refleksyon mwen, m vin pa kritike ankò. Paske batay Desalin nan pa t fini. Batay Desalin a Tousen an pa t fini vre. Yo ban nou endepandans, men aprè endepandans lan li vin mouri. E lè li vin mouri kounye a, kiyès ki ban nou edikasyon? Se moun nou chase a, se li k ap ban nou edikasyon. Sa vle di ke nou retire yo, men espri yo toujou la. Se sa k fè nou ka yon pèp ki medyòk, oubyen nou ka jan nou ye jodi sila. Se sa k fè nou ka pran espri nou yo, nou sèvi yo mal pou n ap detwi yon lòt frè n ankò. Se paske si lè nou te fin goumen ak blan yo, nou te voye yo ale nèt nèt nèt, nou te rete avèk lè nwa, lè ayisyen, nou te gen edikasyon pa nou, nou te gen kreyòl. Jodi sila nou t ap yon lòt pèp. Men, lè nou fin voye blan franse ale, kisa nou parèt? Se kounye a se blan franse k ap ban nou edikasyon, k ap enstwi nou. Nou pa ta ka mye. Se sa k fè nou la kote n ye jodi a. E, eskize m wi, e, pafwa m gen de analiz mwen konn fè, mwen konn di Desalin te fè yon ti erè tou li menm. Sa k fè m di Desalin te fè yon ti erè? Desalin te dwe mete ni Kristòf, ni Petyon deyò sou ti bout tè sa a, sou ti bout tè an. Paske, apre tout batay, Desalin gen yon grenn mo li te di, depi w dakò ret nan peyi an, ou se Ayisyen. Ebyen, se menm kras rès milat sa yo jodi an, ki toujou ap kondwi peyi an nan eta li an la toujou. Paske si Desalin te retire tout sa k pa pou tè ayisyen an, li te retounen yo lakay yo, m kwè ke jodi a bagay la te gen dwa pa t konsa. E se menm bagay sa a tou, Petyon ansanm avèk Kristòf te met tèt ansanm pou y al elimine Desalin. Yo met tèt ansanm pou y al elimine Desalin pou richès peyi an. Ebyen, se la a, jiska a no jou, jiska jounen jodi an, nou toujou jwenn menm bagay sa yo la. Sa se grenn erè m toujou di, Desalin gèlè te fè erè sa a, ke l pa t dwe fè l. E se sa, jiska prezan jodi an la, ou wè nèg anlè yo, nenpòt sa yo gen la, ou wè yo toujou rele dye blan vin ba yo sekirite. Menm prezidan sa k gen nan Repiblik Dominiken an aktyèlman la, daprè sa k soti, l gen gwoup gang li an Ayiti. Pandan l gen gwoup gang li an Ayiti, e yo konplis nan tout sa k ap pase an Ayiti. E gen bagay, pandansetan l ap maltrete Ayisyen nan eta li a, l konnen klèman yo pa ka viv san Ayisyen. Men si tout Ayisyen ki ap viv sitou an Repiblik Dominiken, yo met tèt yo ansanm, yo di y ap tounen lakay. E nou menm Ayisyen se yon nasyon ki nou di ke nou gen fòs, nou ka travay e an mwen menm m wè se yon nasyon ki pi parese. Paske nou gen tè. M kwè ke tout kote lapli pa tonbe, tout kote ki gen anpil bwa ou toujou wè lapli tonbe la pi fasil. Tout peyizan ki te konn sekle ann Ayiti, ki te konn plante ni mayi, ni pitimi, yon pakèt bagay ou pa wè yo Ayiti ankò. Yo pa plante ankò, ou pa ka wè yon pitimi, m gen nenpòt 5 an depi m manje yon bon pitimi. Ah, monchè, dènyèman la m manje yon, eskize m wi, avan yè la m manje yon bon pitimi a pra Kongo la, bon prason. Nèg raze. Ki kote? Nèg bòn mwen. Hein? Sendomeng. Wi, pandan m Sendomeng lan la, m fè yo al chèche l mwen. Non monchè, m fè yo al chèche bagay mwen, bagay mwen soti jous Okap. Tanpri souple mwen frè m. Bagay mwen soti jous Okap, vin fè manje mwen. Se la. Gon, ok. Epi se la. Egzekite gon mosyon, wi. Enben, bay misye non. Yeah, ban m di nou yon bagay ki enpòtan. Ou wè depi talè a, m t ap tande nou atantiveman. Men gon bagay ke nou pa janm mete aksan sou li. Se kisa li ye? Se edikasyon. Ban m di w, poukisa lè yon timoun fèt nan yon peyi, li oblije aprè dezan oubyen twazan, yo voye l lekòl? Sa vle di, Otomatikman ke ou al lekòl, ou edike, ou vin gen yon maksimòm de kapasite pou prevwa sa k ka fèt, pou gen kapasite pou konprann de seri de bagay. Imajine w, nan yon peyi ki se yon peyi Ayiti, 95 pousan moun pa edike. Sa vle di, Nou gen pwoblèm edikasyon. Kijan yon moun pral konprann vodou, kijan yon moun pral konprann relijyon tou, pral konprann legliz. Sa vle di, otomatikman ke ou mal fòme, ou pa edike, se kòmsi ou vid. Tout sa yo di w, ou vin tankou yon maryonèt, yo di w agoch ou adwat. E kòmsi tout sa moun di w, pastè ap pale avè w, oubyen ou nan, kit ou nan sektè vodouyizan an, ou nan sektè legliz lan, penpòt kote ou ye an, se kòmsi ou fèb, ou fèb mwalman, an kapasite ou fèb. Imajine w byen, se frè de l'institution chrétienne ki se FIC, se yo menm ki fè liv, se kòmsi moun Lafrans yo, yo ki fè liv, yo ba w sa w vle pou w aprann. Kijan w konprann ke N ap etidye, n al lekòl nan yon lang ki pa menm lang manman nou ak papa nou. Kisa n pral konprann? E nan tout peyi di mond, depi timoun nan al lekòl, li edike nan lang a papa l, a manman l. Ou konprann? Timoun nan leve Etazini, se anglè li aprann an anglè. Sendomeng kote m ye a la, moun yo aprann an espanyòl. Ayiti yo di w ke gen 2 lang, kreyòl e le fransè. Yo di w ke kreyòl se manman lang nou. Fransè a, se paske nou te kolonize pa Lafrans ki fè, si yon moun di je suis, di x, y, nou ka gen yon ti konpreyansyon. Se ant 3 a 5 pousan moun ki pale fransè. 95 pousan Ayisyen pa pale fransè. Moun nan ka tande. Li fòse konprann. Imajine w, majorite liv yo, yo fèt an fransè. Kisa w pral konprann? Menm yon redaksyon, lè m te lekòl, mwen menm sa rive m, m lekòl, yo ban m fè yon redaksyon, m ap panse an kreyòl, ou tande, pou m tradui l an fransè. Sa vle di, e kòmsi yo mete w nan yon dilèm. Ou konprann? Ou lakay ou, manman w a papa w pa menm fòme menm, la plupart des parents pa menm edike menm. Se an kreyòl w ap pale lakay ou, epi lè w rive lekòl lan, si w ranse menm gen lekòl ki ba w sanksyon. Mwen menm m te gen chans, mwen tèmine etid mwen E Kolèj Bud. Ou konprann? E Kolèj Bud. Kolèj Bud. Lè w Kolèj Bud, ou pa ka pale kreyòl non zanmi m. Se kòmsi ou nan ti kamarad de klas ou w ap pale ti kreyòl. Men nan klas, majorite pwofesè yo, se an franse y ap aprann ou. Se kou fèt an franse wi. Ou konprann? Si w pa gen bon brenn, ou pa gen bon bagay, ki bò ou pral rive fè yon klas nan yon nivo? Kijan w konprann de seri de bagay tou frè m? Manman w pa ka ede w nan anyen. On frè w menm pa ka ede w nan anyen. Se ou menm sèlman k ap goumen a tèt ou pou ke ou met kò w deyò. An tèm, an gwo ke m ka di w, nou gen on pwoblèm edikasyon ki, ou wè Ayiti, Ayiti poko ap devlope menm paske edikasyon pa rezoud. Paske, yan ba w wi, edikasyon an pa rezoud. Otomatikman ke ou pa edike, ou se yon pèp ki barbar, yon pèp ki sòt. Se kòmsi pa gen anyen la. Tout sa w wè k ap fèt Ayiti yo la, ap toujou gen divizyon. Paske depi moun nan parèt, li bay yon monnen, li divize mwen menm a Jimmy. Li divize klas mwayèn nan. Bon, m ka di pa gen klas mwayèn ankò. Se klas boujwazi avèk klas pòv ki gen la. Paske Ayiti, te gen kèk grenn moun ki te konn ap fè ti efò ki pase de klas pòv a klas mwayèn fè ti biznis, ti bagay, aktyèlman la yo kraze sistèm sa a. Nan kidnapin, nan boule mache, boule biznis. Se kòmsi vin gen 2 klas Ayiti. Yo vin andomaje tout moun. Se kòmsi nou pa viv. Depi yon moun Ayiti, Lekòl, ou wè lekòl? Lekòl se yon pakèt bagay dans le monde entier. Lekòl, edikasyon. Nou pa gen edikasyon frè m, Ayiti. Sebastiano ap di yon bagay. Bon, se sa m t di w talè a la, misye vin kore m. Lè Desalin fin pran endepandans, li pa t fini travay la. Lè l pa fini travay la, kounye a kisa nèg yo fè? Yo pran moun ki plizoumwen ann Ayiti yo, yo voye yo al etidye Lafrans. Yo vin ba nou yon edikasyon fransèz. Sa vin rann, tankou m te ka di w, nou retire chenn esklav la, men mantalman nou toujou esklav, paske n ap edike avèk edikasyon Lafrans. E anojou, se menm edikasyon sa, se sa k fè nou anchene jan wè espri n, mantal nou ye a. Pa gen lòt anyen ankò. Ou di bon pawòl, mon frè. Bon, bon bagay. Pou m konkli, m pral site yon nèg ke anpil moun nan anba live la gen dwa pa konnen, ki rele Thomas Sankara. Oh yeah, bon bagay. Si yon moun pa konn kiyès ki mesye sa, m ap konseye nou al konn kiyès ki Thomas Sankara. Se te pi jèn prezidan afriken. Richie ap pale la. Ricky ap di de gran bagay. Se youn nan nèg ki chanje non yon peyi. Si nou konn peyi yo rele Boukinabe a, Boukina Faso. Bon, sa m vle di? Misye di konsa, yon pèp ki pòv, se yon pèp ki pa gen konesans e rekonesans de istwa l ansanm avèk kilti l. M ap kite nou ansanm avèk panse sa, because nou wè je m deja fèmen, m fatige anpil, m pral fè yon dòmi. Men pa bliye, misye di w yon pèp ki pòv, se yon pèp ki pa gen konesans e rekonesans de kilti l, de richès li. Analize l, konprann li, epi pou nou wè nan ki eta nou ye antanke Ayisyen. Ou wè mwen di nou, because mwen fè pati de Ayisyen, m ap toujou Ayisyen, m p ap janm, pe enpòt, m gen dwa gen tout nasyonalite ki egziste nan mond lan, but m gen yon kote m fèt, mwen gen yon kote m sòti, mwen gen yon rasin, li se Ayisyen. Mwen se Ayisyen, m ap toujou Ayisyen. Donk, mwen di nou sa pou nou kapab reflechi ansanm avèk sa, e pou nou wè ki kote yo pran nou, ki kote yo mete nou, e ki kote yo ansèkle nou. Youn nan bagay ke nou di la, ke m renmen anpil, se ke yo retire chèn nan nan pye nou, men yo mete l nan mantal nou. And pou chèn sa sòti nan mantal nou, nou gen anpil efò pou nou fè, e efò nou an, li kòmanse pa rasin nou, pase pa edikasyon nou, e sa yo rele akseptans. Ayisyen pa janm aksepte wè Ayisyen parèy li nan yon nivo kote li pa ye. Nou sipoze aprann de youn lòt. Se pa jodi an la Jimmy se yon, Jimmy se yon ikon. An nou di Jimmy se yon ikon nan sinema. Si m bezwen menm kote avèk Jimmy, fò m kapab aprann de Jimmy. Jimmy nan ki filyè w te pase? Kijan w fè rive kote w rive an? M pa oblije al bay Jimmy yon kout poud fè moun vin rayi vodou pi mal ke jan yo rayi vodou an. Yeah. Se anpil nan nou ki di ki renmen vodou ki fè yo rayi vodou a pwen ke yo rayi l lan tou. Paske nou vin, kòmsi m te kapab di w, konplete travay nèg sa yo ap fè depi dè e dè zane an, yo mete nan tèt nou ke vodou an mal lan, nou vin fè yo gen rezon sou moun ki poko konn kisa k vodou an for real. So, please, e youn nan lòt bagay ankò, si yon jou m ta gen pou m prezidan an Ayiti, gon grenn bagay, m p ap kite pouvwa a san m pa fè l. Edikasyon nan peyi m sipoze fèt an kreyòl paske nou pale kreyòl. Klè. Klè. Nou fèt an kreyòl. Nou grandi an kreyòl. Nou manje an kreyòl. Nou bwè an kreyòl. Poukisa? Ou pa wè, youn nan bagay m toujou rayi ansanm avèk politisyen lakay nou, se lè y ap fè yon diskou, yo gon bwa fransè nan bèk yo. Ayayay. Eskize m wi. Men, moun ki rete nan mòn Mol Sen Nikola, moun ki rete m pa konnen ki kote, ki pa janm fè yon grenn jou lekòl, kisa yo konprann nan salopri w ap rakonte yo a? Mòn Sen Nikola e peyi m wi. Non men, se yon fason de pale cheri. M konnen, m konnen. 90 pousan de geto a, moun sa, kèt, m ap rele moun sa aprè. 90 pousan de geto a pa konprann yon mo. Ou pa wè Jovenel, yon moun gen dwa di sa w vle, mwen m te renmen mesye sa anpil. Mesye a di, m di yon bagay, mwen mande nèg yo silvouplè pou m mete kouran nan peyi a, nèg la di konsa, si sa pase, y aura mort d'homme. Bon kote sa k gen la pou gentan gen gwo bout fransè sa la tout bèl. Wi, il y aura mort d'homme. Ricky di edikasyon nou ki pa fèt ki fè nou on moun. ki itilize vodou konsa. Bon pil etranje konn ap viv. Rubens, se pa yon rèv, tou senpleman yon egzanp pou mwen fè w konprann. But, e, m te gen anbisyon politik Ayiti avan, men kounye a m pa gen l ankò. Because Ayiti pa gen politik, Ayiti gen yon poubèl politik. Nou pa gen politik. Nou gen yon politik ki baze sou vyolans, pwopagann, lari. Peyi, se pèp ki fè peyi. Se pèp ki fè peyi. Ban m di w yon bagay. Sa m pral di w la, sa m pral di w la, m ap regrèt mwen di li, men se yon konstatasyon li ye. Si m rete ladan l plis, m p ap dòmi. Yè swa m pa dòmi akoz de live. Aswè a fò m dòmi. I'm so sorry because demen si m ap pran avyon mezanmi, fò m dòmi, m pa ka al dòmi nan avyon. M pa renmen dòmi nan avyon. Ok, ban m di ti pawòl anvan w ale. Ban m di ti pawòl. Sa m pral di la, li fè m mal, men m oblije di l. Ou wè Ayisyen kounye a, se de opsyon yo genyen. Se mande epi tou fè magouy. Se sa k fè jodi sila, ou wè avantaj yo jwenn la pou yo antre Lèzetazini, pa gen youn ki gen paspò. M gen moun menm mwen konnen, yo bay kòb pou fè paspò a, yo kraze kòb la. Yo pa t konnen si sa t ap rive la non. Jovenel te mande konbyen kòb pou yo te fè paspò ankò? Ah, on ti kraze monnen. 10 000 goud. Kounye a konbyen kòb pou yo fè paspò a? 40 000, 50 000, yo tout pral fè paspò. Ok. E kat demalòg la? Jovenel di kat demalòg la gratis, pa gen moun ki fè l. Y ap ret tann pou yo ba moun 20 dola, 50 dola anba tab pou yo fè magouy. M pral di w, an mwa janvye a, m al fè vakans Antigua. M sezi wi. Antigua piti, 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 piti lontan ke Ayiti, paske Antigua sou kont British, Angletè, li gon sèl fonksyonman. Gade, moun yo byen viv, moun yo, lè w la, ou ba yo 5 dola mèsi, ou ba yo 1 dola mèsi, ou pa ba yo tou, gade yo griyen dan ba ou. Ki kote ou ta pral yon kote gen Ayisyen pou l kanpe la pou gade l nan je pou pa ba l 1 dola, pou pa ba l 5 dola, pou pa ba l 10 dola? La prèske pou l manke w dega. Marie Loture di 50 dola l te ye. Kounye a la li menm. Bon, men Deylin bon pri a, 50 000 goud. E, apa m tande paspò a 50 000 goud pou fè l? Wi, 50 000 goud. 000 goud. E ou pa kapab non, se avèk difikilte, wi. Avèk anpil difikilte. Hey, Jimmy, sa pa fasil anpil, wi, fò goumen, fò tire kout pwen. 50 000 goud pou fè yon grenn paspò? W ap konn jòj. Pa gen pwoblèm isi. Ah, pa serye. Langyèt! Monchè, mezanmi m ale anpil. Monchè, m byen kontan, sa fè m plezi anpil. Gon pakèt bagay m pa t konnen la, m konnen yo. La Puissance, Sebastiano, Rose, e Shenlove Chérie, nou fè yon bèl live. M te kontan. Anpil moun anba live la ap kòmante, anpil moun te renmen live la. Sa p ap fini konsa, nan jou yo la n ap fè yon live konsa ankò. 10 000 dola ayisyen pou paspò, mangyèt! Nou ap konn jòj. Marie Lotti di 10 000 dola ayisyen pou yon paspò. M sezi bagay sa. Konbyen kòb 10 000 dola ayisyen ye an goud? Hein? 10 000, hein? 10 000 dola ayisyen. E 50 000 goud lan ki lè 10 000 goud wi, kounye a se dominiken mwen wi. Fò gen ekstrè achiv. Fò gen ekstrè achiv wi menn pou fè paspò. Sa se pri lontan ou te konn dedwane machin sou Jovenel wi. Kounye a la papa, m voye yon Toyota, voye yon, ok bon m pral di bagay la klè, m voye yon Toyota, m voye yon Toyota 2019 Ayiti mesye. Nèg yo mande m 3 milyon 500 mil goud pou m dedwane l mesye. M di mesye, m di mesye, tonnè boule m mesye. Mesye tonnè kraze m mesye. M kriye wi mesye, m kriye tankou timoun piti menn. Nèg yo mande m 3 milyon 500 mil goud pou m dedwane yon machin. Kèt, kot peyi m prale mesye? Kot, bon mezanmi nan kisa peyi m tonbe la mezanmi? M gen 3 zan depi m sot Ayiti, m tèlman anvi al Ayiti la. Mwen sou kòb pou dedwane l. Ayiti plis machin ou resan, plis ou peye lajan ou pou dedwane l baz. T ap yon machin 95. Oh. M t ap yon machin 1995. Yo m pa peye kòb la, ou konn sa nèg yo di m? Jimmy pa nan sinema la non papa. Oh, bon si pou yon machin 19, an 2019 yo mande 3 milyon 500 mil. Pou yon machin 1995. Gon nèg ki pran m sou kote, misye al pale avè m, li di, yo, si w pa peye l la papa, yo pral mete l nan vant ozanchè. E direktè a k pral woule l nan 2 semèn la. Machin mwen an. M son moun Ah, gade yon peyi. Ki toujou prè pou lonje men bay pwochen parèy mwen. Ebyen nou konn konbe kòb m peye pou m dedwane l? 0 dola. Eh. Nou pase de 3 milyon 500 mil goud a 0 dola. Ayiti a se yon peyi espesyal. Yè fò gen kontak. Nan mwen de 2 zèdtan. E moun ki fè l lan pa menm deplase menm. On kout fil wi. Men pa kont. La puissance. Men pa kont, m oblije voye nenpòt. Wi, m ap tande w. Mwen gen, mwen se nèg, mwen se moun Gonayiv. Mwen gen yon frè gazman ki rele Gèdès. An 2019, pandan mwen Ayiti, mwen t ap fè yon travay pou misye Tant Raboto. Misye desann Ayiti, a yon ekip machandiz. Misye gen yon machin ki rive sou dwàn, etan Okap. Lè misye ale pou l dedwane machin nan, lajan yo mande misye a, misye vann 2 machin Ayiti pou l al dedwane l. Oh! Talè, yon moun ki di konsa, e pa vre, m ap peye kanmenm, brother m, ou pa konn nivo kontak mwen, fon poze. Se sa m ap di nou an. Depi w gen kontak Ayiti. Ayiti se yon peyi espesyal. Aksepte moun nan lavi an. M ap di yon bagay, ou pa konnen l, ou di se pa sa l ye. Pandansetan, se pa ou ki te viv li, e mwen ki te viv li. 700 dola ameriken, poko, ann fè yon kalkil la. Èske 700 dola ameriken vo 10 000 dola ayisyen? Èske tout bon? Wi. Oh! Yes. Wi, wi, wi. Sa vle di, ou wè 0 dola m dedwane l lan? Bon, ou pa wè konbyen milyon yo te mande pou m dedwane l lan? Men nou menm nou pa bon. 3000 ake. 3000 ake 100 dola ameriken Ayiti la? Wi. Ah! Gad misye! Ou wè diferans ki gen Sendomeng? Sendomeng, si w gen yon machin ki ansyen lontan, yo chaje w plis kòb pou dedwane l. Lè w gen yon nouvo machin, ou gen mwens kòb pou dedwane l. Sa m sot di w talè a? Yo pa vle vye machin 95. Ayiti antre nan peyi. M kwè Sendomeng la li asepte, m kwè Sendomeng asepte machin 2014 dènye a wi, pou antre la wi, m kwè e 2014 wi, pou yo retire, pou yo kwape bobota wi. Pou yo retire vye machin nan peyi yo a wi. Yeah man. Wi man. Isi yo fè peye plis kòb wi. Machin 2014 wi yo asepte antre. Sa vle di si yon machin bobota boule Sendomeng konnen l te la deja, men e pa kounya l vini. Avèk yo, y ap fè peyi. Nou menm nou p ap fè peyi. Y ap fè peyi. N ap vòlè. N ap vòlè. Wi, Mariloti pale avè w wi, Lapisans, li ko, li di depi w gen bon kontak. M pa konn okenn moun nan peyi sa non frè m, nan peyi sa m pa konn okenn moun silvouplè mwen tanpri. 700 dola ap bay isi ap bay 22 400 ayisyen an ok. 700 dola ameriken bay 22 men se Ayiti mezanmi aah gade yon peyi non mezanmi. On ti peyi ki te trè dous. Ou konn sa k di nan sa l ap di a, se pa kòb la k pwoblèm nan aktyèlman. Ou gen kontak, ou gen kontak ou pa ka fè paspò a. Sa k pwoblèm nan? Ou gen kontak wi, tèlman gen difikilte kounya ou pa ka rantre. Bon kounya la bay paspò sa son bagay antouka tèt chaje m menm m pa kapab ankò bagay serye m gon pwojè la k sou pye depi pwojè a sou pye pwojè a fin ekri m jwenn lèse pase nan men Kanada Etazini Frans Almay 100 dola bay Swis pwojè m ap fè pou Ayiti m pa ka rantre Ayiti avè l non. Pou m enplante pwojè sa an Ayiti, nou konn ki valè lajan yo mande m? Pandan se son òganizasyon a bi non likratif, wi. Nan nenpòt kèl peyi nan mond lan, w ap fè yon òganizasyon a bi non likratif, depi papye w an règ, yo kite w enplante l, wi. Ayiti, yo tèlman mande m kòb, mezanmi, m oblije m fèmen je m sou pwojè a, m bay vag, wi. Oh, gadon peyi. Dyaspora k ap fè zam antre Ayiti. M ap toujou kapab ede moun. M ap toujou kapab ede moun. Poukisa m ap toujou kapab ede moun? Because manman m te di m yon grenn bagay avan l mouri. Pa janm bouke fè byen nan vi w, men pa janm bliye yon grenn bagay. Menm byen w ap fè a, menm moun w ap fè byen an, se menm moun sa k ka pran yon kouto l plante l nan do w. M ap toujou kontinye fè byen. Men, jan m ta vle a, m p ap ka fè l konsa. E gen yon lòt bagay ankò m te di yè swa, m ap redi l ankò. Kounye a, lapisans, yon moun pa mande lapisans fè l kado 50 dola ankò. Yon moun ou mande m 50 dola, m ka menm joure w. W ap di m, lapisans, men sa m gen nan tèt mwen wi, men sa m anvi fè wi. Kijan w ka ede m mete l sou pye? Paske m ka toujou ba w yon grenn pwason pou manje, men si m montre w wout letan an pou w al peche pwason, m kwè l ap meyè pou ou. Mèsi pou kado a. M wè yon moun ki di konsa lapisans Ayiti mande 25 mil dola US pou adopte yon timoun. Eben, se pou sa m p ap janm adopte ankò non. Bon mezanmi e byen m ap fè pou yon timoun. Mwen la menm m pral adopte yon ti chinwa. Yon ti chinwa m pral adopte. Mwen la donk, m fini. M a gon ti pitit chinwa k ap di m, "Chin chon wa, o ja." Menm èd ou vle ede, menm moun ou vle ede nan peyi an, moun yo anpeche w ede yo. Men yeah, men moun yo, moun yo pou tèt pa yo, moun yo pou tèt ta yo pa vle. M pral ba w istwa, m pral ba w istwa k pase. M gade yon ti bout videyo. Jodi a m ap gade yon ti bout videyo sou Instagram, anfèt 2 videyo. Premye videyo an, m ap gade yon pakèt bandi, nèg yo pye atè, zam yo nan men yo, y ap mache nan lari a an tout enpinite, pa gen moun ki di yo on mèrd. Moun se ouvè wout ba yo pase, yo sot pran yon kamyon, chofè a podyab, tou pè wè l k ap kondwi kamyon an, yo pete kawotchou kamyon an pou chofè a pa kouri, epi gwo zam yo nan men yo, y ap antre avè l. Epi, m vin ap gade yon lòt videyo kote gen yon deba politik k ap fèt, epi nèg yo di, bon, mesye, gon bagay nou pa janm fè non. Li di, gang a goch, gang a dwat nan peyi a, men, nou pa janm mande yo kisa yo vle menm non. Ki, bon, kisa yo vle? Paske bagay la fò l gen yon fen. Kisa nèg yo vle? Ou wè kesyon sa? Se menm kesyon sa a Jovenel te poze gang yo lè l te vle kreye bagay, kòman bagay sa te rele, IS, kòman m pa konnen an. Yo te di ke se nan. Dòsena, bagay Dòsena. Nou wè Ayiti, se yon peyi vrèman, Gracia Delva te fè yon chante, ou wè chante sa Gracia Delva te fè a, se yon bèl chante. Wi nou al devan. Tout sa, anfèt, m pa pral di tout, paske misye pa t konplètman sen. Li te gen men l nan lòt bagay tou. But, anpil bagay m wè misye te pwopoze, lachanm te vote kont yo. Jounen jodi an, se menm bagay sa yo k ap retounen nan kesyonman. Se menm bagay sa yo k ap retounen. Men, mesye Vitelhomme anonse la l pral fè yon masak. Pral gen beny de san. Mwen menm m ap mande yon grenn bagay, La puissance fè m kado 50 dola. Ey! An, moun sa, genlè se yon moun ki konnen m k ap jwe avè m. M ta pral joure wi. Yo si ta pral joure ti wi. So, antouka, mesye, yon lòt lè m swete, demen si Dye ve, si Jimmy fè yon live konsa, m t ap kontan paske demen si m ap gen tan pou m patisipe because m p ap tra, m Non, pa gen pwoblèm non. Depi Sebastiano ap la, Ishendorf ap la, Rose ap la, m pa gen pwoblèm non. M ap rive lakay mwen, m ap gentan lakay mwen, m pa pral travay. Wi, m wè kiyès manmi cheri doudou m non. M wè kiyès. So, demen si Dye ve, lè m rive lakay mwen, m pa pral travay, m pral fè anyen. So, m t ap kontan patisipe, m t ap gen tout tan m, nou te fini la inè, twazè, senkè, m te ka la. Men la, m wè kilè l ye la. La l gentan nenpòt inè 17, fò m al dòmi men menm, paske gen yon vòl talè. Mèsi bokou, mèsi bokou, mèsi La Puissance, mèsi Sebastiano, mèsi Echendorf, mèsi Rose. Nou te fè yon bèl live, gon pakèt moun ki te anba live la. Nou te rive jiska 150 moun. Sa fè m plezi anpil, nou te byen fè yon bèl deba, tout kè moun yo te kontan, anpil moun ap poze kesyon. Jimmy, live sa enpòtan. Wi, live la enpòtan anpil, m konnen nou renmen live la. M aprann anpil, wi. M aprann anpil. Wi, mwen kontan anpil, m ap swiv nou avèk anpil atansyon. Gon moun ki di l ap swiv nou avèk anpil atansyon, live la te vrèman, vrèman enpòtan pou yon pakèt. Si Jimmy rele, si Jimmy rele Dantò la, l p ap fout li kout bib la ankò. M ap di nou tout moun ki nan live la, se afè pa m yo ye. Depi m live, y ap prezan, epi depi nou vle nou.